Salut, salut tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou byen avèk Jezi. Kòm ou ka wè, jodi a nou vini pou nimewo 3 nan ribrik Konsèy itil d'ABH. Nou gentan pase 1, pase 2, kounye a nou nan 3. Jodi a nou pote yon nouvo konsèy pou ou. Men jodi a nou gen avèk nou yon envite, ke nou panse o kou de wout ki ka vin yon abitye. An nou kite l prezante l avan nou kòmanse. Kòman nou ye, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm avèk Jezi. Jodi an la, mwen kontan avèk nou nan ribrik Konsèy itil d'ABH. M ap mande nou pou nou abòne avèk chanèl la, ban nou yon like, paske ti pous ble a ap itil nou anpil. Pataje videyo a, kòmante, ban nou sa ou renmen ak sa ou pa renmen, epi n ap vanse. Mwen swete nou bòn ekout e suivez mon regard. Suivez votre regard, pas de problème. Donk, jodi a, ti sijè nou pote pou ou nan konsèy la, nou fè yon ti kout pye nan Bib la, nou jwenn li se nan Pwovèb 12, le verset premier, ki di. Celui qui aime la correction aime la science. Celui qui hait la réprimande est stupide. Donk, sijè nou pran, nou di, aimer la correction. Aimer la correction. Donk, se vre nou di aimer la correction, men ann chache konnen pou n konn kisa koreksyon an ye. N ap pran avèk zanmi nou, envite nou, di nou kisa koreksyon an ye. Correction. On voit que la correction, c'est l'action de corriger. Se retire defo yon bagay. Se epanye yon vye rezilta de yon bagay. Se sa k fè nou bezwen renmen koreksyon. Jan nou tande la, se sa ki koreksyon. Jodi a nou menm nou vin di w fòk ou renmen koreksyon. Fòk ou renmen bon konsèy. Paske tout moun nan lavi bezwen koreksyon. Se pa tout lè ou panse w sou yon bon chemen ke w sou li vre. Defwa se yon koreksyon k ap mennen w ap nan yon bon chemen. Se yon koreksyon k ap epanye w de yon vye rezilta. Donk, fòk ou renmen koreksyon. Fòk ou tande koreksyon. Fòk ou pran koreksyon paske sa ka ede w. Paske pa gen moun ki tou konnen. Pa gen moun ki konn tout bagay. Yo di nou se de moun ki konn tout bagay, se Bondye epi enbesil. Donk, si w panse w konn tout bagay, m garanti w pa ka Bondye. Paske Bondye gentan Bondye deja. Donk, fòk ou renmen koreksyon, fòk ou pran koreksyon, paske l ap ede w. Konnen gen moun k ap di, èske se nan men tout moun m ka koute konsèy? Èske se tout moun ki ka ban m yon konsèy pou m pran l? Kilè m ap konn si konsèy la se yon bon konsèy ak si se yon move konsèy? Kilè m ap konn si se yon koreksyon oubyen si se yon blablabla? Zanmi nou pral fè diferans lan pou nou. Diferans ant bon e move konsèy. Kòman nou prale konnen si se yon bon konsèy ak yon move konsèy ke moun nan ban nou? Sa nou bezwen fè pou nou konnen èske si se yon bon ou yon move? Nou gen pou nou analize sa moun nan di nou an. Paske se lè nou fin analize l, sa vle di nou fin analize l, nou gen pou nou ale nan fen an, pou nou ale swiv rezilta ke konsèy sa a ap ban nou. Si rezilta a bon, sa vle di ke se yon bon konsèy. Men si rezilta a pa, nou fin analize l, nou wè rezilta a pa bon, konnen se yon move konsèy. N ap pran egzanp. Lè w ap travèse lari a, pa gat anwo, pa gat anba. Zanmi an di m pa gat anwo, pa gat anba. Pandan li di m pa gat anwo, pa gat anba, m annik rive pou m travèse, sa se nan analiz lan wi, on machin frape m. Machin sa k frape m nan, li kapab mennen m nan mòg, li kapab mennen m lopital. Èske nan mòg avèk lopital la, se yon bon rezilta? Hein zanmi, èske se yon bon rezilta? La nou deja wè mòg la, lopital la, li pa yon bon rezilta. Kidonk, li pa yon bon konsèy. Si zanmi an te di m gat anwo gat anba avan m travèse. Epi m ap analize l, m ap di gat anwo gat anba, m ap wè lè yon machin ap vini, si m dwe travèse ak si m pa dwe travèse. E lè mwen gade, mwen travèse, anyen pa rive m, la mwen jwenn yon bon rezilta de konsèy sa zanmi an ba mwen an. Se sa k fè m ap di nou zanmi, nou bezwen renmen bon konsèy. Bon konsèy egal avèk yon bon rezilta. Lè w pa koute bon konsèy, gen yon bagay ki pral vini ki rele. Regrè. E regrè sa a kapab tounen yon sikatris k ap make w pou tout lavi w. Pwovèb la di, evite miyò pase mande padon. Olye w di si m te konnen m te koute entèl, olye w di si m te konnen m te pran konsèy la, depi kounya, depi nan moman sa menm n ap pale a. Fòk ou renmen. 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 Renmen koreksyon. Nou di mèsi a tout moun ki te pran tan yo pou yo gade videyo sa. N ap di w nou renmen nou anpil. N ap mande w pou abòne. Ti bouton wouj ou wè anba a, peze l depi l vin gri, w ap wè ti klòch la, peze ti klòch notifikasyon an, sa ap itil nou anpil. Ban nou yon like, kòmante. Di sa w renmen, di sa w pa renmen. Sa ap ede nou avanse, ap ede nou a chanje. Sa w di nou pa renmen, n ap chanje l. Sa w di nou renmen, n ap fè w renmen n plis. E pataje videyo a. Konbyen moun ap pataje l? A konbyen moun? 10 000. 20 000? 50, 60 000. 60. Enben, pataje a 60 000. Epi lòt semèn nan, n ap pran 90. Mèsi, nou renmen w anpil e n ap di w. Bòn semèn. E. Bye bye!